Nan seremoni Joe Biden, 46èm prezidan Etazini, nou te wè mòd, elegans te o randevou. Youn nan gwo atraksyon jounen an se te teni medam yo, tankou premyè dam nan Jill Biden, vis prezidant lan Kamala Harris e ansyèn premyè dam nan Michelle Obama. Nan videyo jodi a, nou pral pale de tayè manto, de total look monokrom, ke nou te wè tou lè 3 medam yo te pote yon tayè manto an total look monokrom. E n ap fini ak yon koudèy sou teni 3 gran dam sa yo te pote nan seremoni envestiti la. Mwen se Irma Mars Candio, mwen kontan avè w yon lòt fwa ankò pou m prezante w yon lòt videyo. M ap di w mèsi paske w ap swiv nou sou chanèl la, paske w ap gade videyo sa, paske w ap pataje l pou plis moun kapab wè l. E ou menm si se premyè fwa ou monte sou chanèl la, ki ta poko abone, mwen di w mèsi paske w pral klike sou bouton wouj anba a pou w kapab fè sa. Tayè manto a se yon ansanm ki konpoze jeneralman de yon wòb e de yon vès long stil manto. Wòb la kapab rive kèlke santimèt avan jenou, li kapab rive sou jenou e li kapab rive anba jenou. E vès la kapab rive kèlke santimèt avan longè wòb la, li kapab menm longè ak wòb la, li kapab pli long ke wòb la. Li kapab reyalize tou avèk pantalon, men lè sa, vès la dwe rive kouvri tout hanch ou yo, tout fès ou. Mwen gen youn la k reyalize avèk pantalon stil oversize pa yon stilis ayisyen, yon gran stilis ayisyen k ap evolye an Ayiti ki se Miko Guillaume. Nan fanmi tayè de seremoni, tayè manto rete yon gran klasik. Souvan n konn tande kòmantè an Ayiti ke se wòb granmoun, se wòb dam misyonè, men se yon valè sur pou tout teni ofisyèl, pou maryaj k ap fèt sitou an jounen, pou fineray, etc. Tout moun ka pote tayè manto, jèn, pèsòn aje, e kèlkeswa peyi ke w ap viv ki adopte kòd vestimantè mòd oksidantal la. Sèlman n ap gen pou n jwe sou koup lan, n ap gen pou n jwe sou tisi an, n ap gen pou n chwazi yon tisi ki adapte a mòfoloji w, ki adapte a laj ou, n ap gen pou nou jwe tou sou yon tisi ki adapte a klima peyi ke w ap viv la. Tayè manto a pa pote avèk sandal, li pa pote avèk soulye konpanse, sa nou rele souvan soulye wayal, talon wayal la. Li pa pote avèk gwo sak a men, tankou sa n ap gade nan foto a la. Nou asòti l avèk yon pochèt de seremoni ki adapte a seremoni ke n prale a. Nou pote l avèk soulye fème, sitou avèk talon. Menm si w gen pwoblèm ou pa ka pot talon wo, ou asòti l kanmenm avèk yon talon, menm si se yon 5 santimèt. Lè n gen yon pyès klasik, nou dwe toujou ap veye tandans lan tou. Paske souvan, dizaynè yo, stilis yo ajoute kèlke touch de modènite sou yo. Pa egzanp, nou ka wè vès mesye otrefwa, nan gen yon vès ki fòmèl, yon vès ki elegant, nou te wè konn wè l ka 3 bouton. Se li yo te konsidere kòm vès ki pli fòmèl, vès ki pli elegant. Men depi kèlke ane, nou wè yo redui sou kantite bouton. N ap jwenn yon vès ki fòmèl, yon vès ki elegant, ki genyen 2 bouton. Se menm jan an tou sou vès medam yo, kantite de bouton yo redui tou, n ap wè yo gen yon bouton oubyen 2 bouton. Sou tayè manto a tou, n ap wè y ajoute ti touch de modènite sa tou, n ap wè kantite bouton yo redui tou. E lòt touch de modènite ke nou jwenn sou tayè manto a tou, nou wè ke vès lan, tankou jan m te di w, li kapab rive kèlke santimèt avan longè wòb lan, enben nou wè vès yo pli long ke wòb la. E youn nan fason ke yo pote l pi souvan kounye a, se san tache, yon fason pou n kapab apresye wòb la k anba l la, modèl la, koup la. Kounye a, nou pral pale de TTL. TTL, Total Look. Nou ka pale de Total Look mock, lè sa e vètman e akseswa nan menm mak la. Nou ka pale tou de TTL enprime e akseswa e vètman nan menm enprime a ou enprime ki kapab asosye youn ak lòt. Men nan ka sa nou pral pale de TTL monokrom. Se total look monokrom ou tenue monokrom. Tenue monokrom nan e vètman w e akseswa w nan menm gam de koulè. Vètman w kapab nan yon koulè e akseswa w yo nan yon nuans de menm koulè sa. M gen dwa pote pa egzanp yon vètman de koulè vè epi akseswa mwen yo nan nuans de vè. Yon total look monokrom se baz tout teni ofisyèl. Si m ap konpoze yon teni ofisyèl oubyen m ap abiye yon pèsonaj ofisyèl, premye bagay pou m panse se a yon teni monokrom. Se yon gwo challenge ki pa fasil a reyalize, men lè l byen reyalize, li vrèman klas, li vrèman elegan. E se yon valè sur. Kounye a, ann jete yon koudèy sou teni 3 grand dam yo, jan m te di nou an. N ap kòmanse a teni premyè dam nan, ki te pote yon tayè manto, ki te reyalize nan yon total look ble. Tayè la te reyalize nan yon ble oseyan. Se yon koup trè klasik, totalman klasik. Kote nou wè vès la te vrèman swiv tout lin silwèt li. Ou si n ap gade tay la la, jan nou wè l byen tache nan tay li. Se yon koup m te ka di ki adapte a mòfoloji li e ki adapte tou a pèsonalite l. Teni vis prezidant lan, nou tou, li tou, yo toujou kenbe menm ide tayè manto a e menm ide total look. Tayè pa l la te reyalize nan yon total look vyolè e nou wè pa l la te genyen kèlke touch de modènite ladan l. Lè n ap gade la nou wè bouton yo, kantite bouton yo te redui totalman, nou wè nou jwenn 2 bouton sou li e vès la te un peu destriktire, li pa swiv lin silwèt li fidèlman. San pwoblèm nou kapab antre yon koulè neutre tankou nwè, gri anndan yon teni monokrom. Nou wè la yo antre koulè nwè la kòm yon koulè neutre nan teni monokrom li an ak soulye l yo. E la, n ap fini a dènyè teni an, ki se teni ansyèn premyè dam nan, Michelle Obama, ki renmen pran risk, ki renmen monte bar la, ki renmen fè bagay yo nan yon lòt dimansyon. Nou wè l kenbe menm ide tayè manto a, menm ide total look monokrom nan, men l pral reyalize pa l la yon lòt fason, nan yon lòt dimansyon. Li pral reyalize pa l la avèk yon pantalon stil oversize, yon palaso ki se yon pantalon ki laj depi nan tay rive jiskanba e ki trè long. E l pral reyalize l avèk yon manto long. De pyès sa yo se de pyès ki mande pou gen yon bèl otè, fòk ou fè pli de 1 mèt 60 pou kapab asime l. E manto a e pantalon an. Paske si ou gen yon fizik ki pa two enpozan, e ou fè mwen de 1 mèt 60, l ap parèt, ou ka parèt kòmsi se yon moun yo lage anndan l. Men Michelle Obama gen ase fizik pou sa, l gen ase otè pou sa, pou l te byen asime chwa a e l te byen asime l e ansanm lan te byen reyalize nan yon total look prune ki se yon nuans de vyolè. E n te wè yo te antre nwè ladan l, ki pa t deranje teni an ditou, ki pa t anpeche nou pale de total look monokrom, kòm nou te di l deja, ke n kapab antre koulè neutre san pwoblèm nan yon total look monokrom. Nan seremoni an, se pa t sèlman 3 medam sa yo ki te pote tayè manto, ni ki te an teni total look monokrom. Te gen plizyè moun ki te gen l. E tayè sa, tayè manto, se pa jodi an l ap taye banda nan seremoni ofisyèl. N ap raple w, si w ap abiye tèt ou pou yon seremoni ofisyèl, w ap abiye yon pèsonaj piblik, sitou yon fanm politik, a premye bagay pou sonje, se yon teni monokrom. E tayè manto a rete yon trè bon chwa pou jan de seremoni sa yo. E n envite tout fi a posede yon pyès konsa nan gadewòb yo. Mwen te kontan pataje enfòmasyon sa yo avèk nou e m ta swete ke yo itil nou. E m ap kontan anpil si w gen yon foto an teni monokrom e sitou si l ta yon tayè manto pou ta ajoute l anba a an kòmantè. E pa bliye ale swiv nou sou Facebook, sou Instagram, sou IMC, Agence de Conseil en Images, e pa neglije pataje videyo a lòt moun.